Il y a de cela des mois, wi, depi yo mete yon komite de restriktirasyon nan tèt BSAP. Kisa komite sa ap regle? Pa gen moun ki konnen. Pa gen moun ki konnen sa l ap regle, non. Pa gen moun ki konnen. E sètènman se yon komite k ap touche, k ap fè tout. Pandan n ap pale de pwoblèm Leta, men dega yo, wi. Men kisa l ap fè? Men kisa komite sa ap regle? Ariel Henry sètènman te revoke Jean Tel Joseph, men se te byen, nou te dakò avèk revokasyon. Paske ou pa ka te direktè jeneral, bagay pou t ap regle sa. Se nòmal, nenpòt gouvènman ki serye, ou vin advèsè l, ou pa ka nan mitan l. Se lojik. Men ou tou revoke DG Jean Tel. Nou mete yon komite de restriksyon. Kisa komite sa ap regle? Ò BSAP la, se yon bagay wi ki ka itil peyi a. Ki ka itil. Il suffit tout simplement genyen des autorités éclairées ki abòde kesyon an, ki trete pwoblèm pou yo trete yo, ki mete BSAP la kote pou yo mete l, au service de la nation, au service du pays. Exactement. Nou pa ka inyore l. E n ap bezwen ajan BSAP yo.